e pa ou menm yo wè, ou konprann sa m di w la. Gade, ban m di nou yon bagay. Sa vle di. Chanje mès la tande. Papa rap la bay respè a deja. Tankou mwen menm Don Lele mizik, se sèl a Jezi m poko jwenn avèk nan rap wi. Rankont m poko fè nan mizik la, se sèl ak Jezi m poko fè l, paske m fè l avèk papa rap la deja. M fè l avèk papa drill la deja, pa gen de pa gen lòt. E menm m pral fè l avèk dezyèm papa drill la. Dezyèm papa drill la kounya la nan moman la l ap mennen, se kòmsi li k pase pou papa drill la. Hein? M fè rankont avèk Fantom, m fè l avèk Bourik de la Taley, m fè l avèk King Street. A m pral fè l avèk King Street se pou le 12 lan la. So tout fanatik yo, nou pa nan ipokrizi. Si tout fwa ou poko abòne a chanèl la, eseye fè sa paske mwen renmen nou anpil. Ou gentan live. Ok fanatik mwen yo map salye nou map salye nou. Pa bliye moun kap pale a la nou deja konnen se atis pa nou Don Leley Music e map bay yon gwo big up, yon gwo salitasyon pou tout moun, pou tout orijinal ki toujou ap swiv mwen e tout moun kap sipòtem. Nimewo 1 map salye tout moun kap viv Ayiti e tout moun kap viv an Repiblik Dominikèn, tout moun kap viv Chili, Brezil, Etazini, Lafrans, Kanada paske m jwenn sipò nan men tout moun sa yo. Donk nou deja konnen travay lan pa fasil men nou la nap motive pou nou kapab rive kote nou vle a. Pa bliye jodi a la nou live nou ka wè 2 gwo gason kanpe la so nou gen Don Leley nou gen The Best nou ka konn tande yon mizik ki konn ap di ou konn gen yon zanmi epi ou fèl tout konfyans lap mòde w lap soufle w fè w tout sak pa gen sans lè goud la nan men nou n pataje l an 50 lè l kontre lòt zanmi l li trete w san w pa bon. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Move zanmi, move zanmi, move zanmi, bèl dan. Ok, tonton sa n ap gade a la nou kapab wè se li menm ki chante mizik gwo bout tonton mizik sa m ap chante la. Ay di misye featuring a Don Leley e se frè Don Leley tou. Se kòmsi ou te jwenn Dòti, ou te jwenn Fantom sou yon mizik. Sa m ap di nou donk. E nou gentan konnen non an deja se atis Don Leley e donk e map pase plas avèk e The Best e kòm mwen gentan dil deja poul kapab fè ti deba avèk nou. Mezanmi sa kap fèt kòman nou ye kòman tout bagay ye an palan tou map di nou jodia se fèt mwen ou konprann jodia se fèt mwen ki se 9 jiyè pa bliye m te dil deja tout timoun yo te gentan fin fete nan moman la se granmoun yo kap fete ou konprann so m kontan ti travay sa kap fèt la m ansanm avèk atis la ki se ti frèm ou konprann ki se Don Leley tou pase m feature nan mizik ansanm avèk misye. Nou konnen bagay yo kòman nou ye, kòman yo ye, bagay yo pa fasil, konprann? Bagay yo pa fasil, men nou toujou la, n ap kole pyese pou nou konn, pou nou wè kisa n ap fè, ou konprann? Pou nou wè kisa n ap fè. Menm si gen kèk bagay ki poko aranje trè byen, men nou la, n ap jere kèk ti bagay toujou, ou konprann? So nou deja konn non an deja ki se James The Best, ni TikTok, ni Facebook, Li sou tout bagay nèt James the best 888 konprann ale sou tiktok wap wè tout bèl travay tout bagay sesi sela lòbèy ou konprann sam diw la pase atis la. Ok nou gentan konnen salitasyon an m pap ba li m paka pa ba li donk eskize m paka pa bay salitasyon an e m gen yon gwo potorik gason map bay yon gran salitasyon la nou gen Baboul Excellent sa vle di depi w pale de Baboul Excellent ou tou pale de emisyon Kalbas Varyete. M ap salye Medya Tripotay, m ap salye anpil moun, m ap salye Madam Nativida, m ap salye m ap salye Loudi Milyonè, ay di ou deja konnen depi se atis Don Lele ou pa ka pa jwenn milyonè, ou konprann sa m di w la. Donk m ap salye. Fò m di w yon bagay fò w big up Dope Officiel. Dope Officiel! Sa vle di se baz liv la. Lè w parèt nan Repiblik Dominikèn tou, ou jwenn pi gwo pwomotè a nan vil la, ki se Kolonèl Wilson. Sa vle di kenpòt gran pwogram k ap fèt la, pa bliye le 12. Tout moun envite, paske gen yon King Street, Dior Zidon Liley, pa rate l. Pa rate, pa rate randevou nou, m di nou sa deja. DJ J Miami, DJ Lovens, Rezistans, Wildy Talan, m avè nou, ok. Mezanmi map di nou yon bagay, pwogram sa k pral fèt la 12 out la se move pwogram, nap gen anpil gwo bout tonton atis ansanm avèk nou, epi ou yon moun ki pa ale nan pwogram sa wap pèdi, ou konprann wap pèdi, paske ap gen anpil gwo bout tonton atis, pa bliye 2 bès ap la, ou konprann sa m di w la, 2 bès ap la, sa vle di anpil gwo bout tonton atis, gen anpil bagay ki pral fèt. Ou sonje festival, ou sonje festival Bouk de la Talay Vag Lavi, Mechanste, Plim Tiki, The Plug, gen anpil atis ki te la, Chassy te la, anpil atis, son gwo festival. Yo, gen moun k ap di Don Leley, ah, ah, m ta renmen w ban m yon live konsa ankò wi, epoutan frè m p ap ba w manti men. Travay k ap prepare a la fanatik mwen yo, sa nou te wè deja se twokèt la l ye paske chay yo dèyè. Se sa k fè mwen moute live lan la, so m ap di tout fanatik sipòte m. Don Lele, mizik sa m renmen l twòp man, m renmen mizik sa twòp, sa, sa, Mizik anpil Ayisyen k ap. Ok, gade, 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 gade. Mizik sa twò bèl, man. Yeah, mizik sa, gade. Nou gen plizyè pwojè. Se sa k fè mwen menm, lè m moute live. Gad kijan n pral fè hit. Gen bagay nou poko fè, paske lè ou ka fè yon bagay, ou pa fòse. Se kòmsi yon moun ki konn vann dlo, li pwofesyonèl nan vann dlo. Ou ka vann yon chasè dlo nan jounen an, li menm ki pwofesyonèl la, l ap vann menm 10 paske li pa gen pwoblèm. Menm si de pye l sal, men kanmenm li konn tout kote pou l al vann. Se konsa tou mwen menm, m pa bezwen nan pèdi tan pou m ap ekri mizik. Depi m te sèlman tande yon enstrimantal, m ap kapab fè mizik la. Ou konprann sa m di w la? Antoulèka, donk, pou m antre nan mitan live la, pou m antre nan pati A live la, se kòmsi m poko pase A pandan ke nou wè tout deba sa yo ap fèt. Ou konprann? Ou konprann? Ayè, de tout mizik sa yo n ap tande a la, nou kapab enjoy. Gen nèg k ap di Don Lele pa konn danse. M konnen gen limena k pral di Don Lele pa konn danse, ou konprann, men nou ka enjoy nou. Sof ke tapote, pataje live la. Pataje, pataje, pataje. Ya. Kite nou vay konsa. Gen moun ki pa ki poko wè kote Don Lele ap enjoy non. Ou konprann? Kot limena m yo, pataje, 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 pataje. Boul dash, gwo dash, lè w pa panse m ap nan bendo a. Ni se pa bitchiz nou vin pou fè wè. De pòch nou chaje avèk bon dola. N ap pete chanpay bò dwat la k ap souke. Plezi wikenn sa fre yo p ap ka pale. Gade pil bitch, kijan w santi w lè ou s yon bèl atis ki pran nan wanga? Mete w valide, ouvè kò jan w vle, ban m yon bèl ti jòf ak yon filèk tanga. Apre lejann sa blòdè y ap bougonnen, m ap tcheke towo magi boulan. Lè n ap pran plezi nou di moun e pa cha, kat lajan manman kanmenm. Yo bon wi li bat bann pap nan pran agrena, ba mwen kou prensens k ap di alelouya. Nan kè mwen konnen tout ti krab fè legim, pa vin pou lapè so m vini pou lòbèy. Limena se mistèl danse nan tèt li vle, bouyon sòs pwa wòch kont pou fè l pran dife. Kabrit la fè kòn pou mwen, depi tèt antre. Kontre limena li di l son Afrika. Oh oh. Poz videyo a pou mwen, poz videyo a pou mwen. Enjoy, n ap enjoy e nou p ap kanpe, n ap frape di, ou konprann? So, pou m antre anndan manman penmba live la, m ap salye tout fanatik. Li pwopoze. Pataje, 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 pataje! Yeah, yeah, yeah. N ap toujou rete pozitif. N ap toujou fè koze. Paske gen nan nou ki renmen sipòte se lè pa egzanp moun nan gentan fin gen 50 mil abòne. Paske mwen menm m p ap ban nou manti, lè m ap kontwole travay m ka fè, travay ki poko fè, se kòmsi m santi gen plis travay ki poko fèt ke travay ki pral fèt. Konprann? Se sa k fè m motive. M motive pou m ban nou travay yo jan ke nou bezwen yo. Konprann? M ap toujou pote bon travay pou nou, m ap pote bon jan mizik pou nou e m ap pote bon jan videyo pou nou. Donk, m kapab di nou, tout sa nou tande yo la, se tokèt. Tout sa nou di yo la, se tokèt. Tout chay yo dèyè. Konprann sa m di w la? E m kapab di nou sa deja. Tout gwo pwogram k ap fèt nan Sendomeng, e san se pa djòlè, m p ap ba w manti, tout gwo pwogram k ap fèt nan Sendomeng, depi non Don Leley pa la, konnen pwogram lan p ap bèl. Mwen k di w sa wi! Mwen k di w sa, depi pwogram lan ap fèt Sendomeng, depi non Don Leley pa nan flayèz la, nan afich la, konnen l p ap bon. Konnen l p ap bèl. Ou konprann sa m di w la? E sa, pataje live la. Pataje live la. Konprann, mwen renmen nou anpil, donk nou gentan konnen atis Don Leley avè nou, konprann? Nou fre, nou fò e nou dife, ou konprann sa m di w la? Pataje live la. Yeah! Sa vle di, nou ka tcheke m Don Leley Mizik sou Instagram, Don Leley Mizik sou Facebook, Don Leley Mizik sou TikTok, tout kote, YouTube Don Leley Mizik. Pataje live mwen yo. Konprann? Sa vle di n ap travay, n ap travay, n ap travay. Paske m gen plizyè pwojè ki pral vini la. Mwen genyen, ban m gade non, anpil pwojè wi, se kòmsi si m ta di m ap fè yon albòm, se paske pa gen sipò, se paske Ayisyen plis kwè nan sipòte moun nan lè l fin pase moute, ou konprann, paske pwojè yo tèlman nan tèt mwen, m p ap ban nou manti, anfen, tèt mwen manke yon may pou eklate, kounya la m pa wè kisa pou m fè, men pwojè yo la sèlman n ap travay, ou konprann, Ay di pwojè yo la n ap travay, tankou mwen gen yon pwojè la, ki di. Ki titre Bra Kale. Sa vle di sa se 1, Bra Kale. Ok. Misye n ap gade la, misye pral moutre nou kòman pwojè a a pral kraze moun. Paske m kapab di nou, sa se papa pwojè a. Ou konprann sa m di nou an? Sa se papa pwojè a. Se kòmsi w te jwenn Dòti Fantom sou yon trak. Ou konprann? Yeah, pa bliye ankò m te di l deja, nou gentan konn non an deja ki se The Best. James The Best, ok. So, pwojè sa, se yon gwo bout tonton pwojè l ap ye, ki se Bwa Kale, ou konprann. Bon, men kijan l kòmanse, kòman ankò? Anpil Ayisyen k ap viv Sendomeng, y ap pase mizè anba men polis, y ap pase mizè anba imigrasyon. Mesye, nou mechan. Anpil Ayisyen k ap viv Sendomeng, y ap pase mizè anba men polis, y ap pase mizè anba imigrasyon. Mesye, nou mechan. Bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale. Gade, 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 gade. Tout fanatik Bwa Kale yo, si nou ta renmen tande kòman vès mwen yo pral moute, donk m ap di nou pataje live la. M ta renmen wè 500 moun anba live la, pataje. Pataje l, tapote, Snap Johnny, tapote epi pataje. Paske nou renmen nou anpil. Pataje live la, konprann? Ok. M pral moutre nou yon bagay wi. Respè paw la se ou ki pou jerel pou egri pa janm diw konn nan leve tapi. Se lè vilaj la kòmanse boule nou pral wè tout kokobe ki te ret ladanl. Nou se fòs legal, nou pa pè chalè la pa gen inosan pou nap di fè pridan. Nan Sendomeng pou sa mwen ap gade, anverite m pa gen bouch pou m pale. Badman nan geto yo ann mobilize pou nou fè zam manch long lan pran lòt direksyon. Ayiti se pam, Ayiti se paw nou tout ki pou met men pou nou fèl fè yon sèl. Mwen santi m ere, lè m revizyone m wè menm nou menm lan kanpe pou manje pwòp frè n, malfektè on bò, nèg a vès on bò, yo kanpe dan pou yo kapab detwi yon pèp. Gade, pataje live la, sa vle di, tout sa n ap fè e pa nan fòse. E pa nan fòse. Ou wè m gon mizik ki titre Si m mouri pòv, si m mouri pòv, m pa konn Nouyòk. M ap mouri dèyè Bondye. Pa gen bèl mezon, woule bèl machin. M ap mouri dèyè Bondye. Ok. Sa vle di n ap travay. Tapote, pataje. Tapote, pataje. Mezanmi, mizik. Ah, gen mizik toujou wi. Gade koze mesye. Pa fè sa. Mizik ki pral kraze lepòt lan ankò. Yo man, gade. Ou bèl, ou bèl, ou bèl, baby. Ou bèl, ou bèl, ou bèl, baby. Mezanmi. Gade, gen pwojè k ap vini. E gen pwojè ankò wi. E m pa egrèt ou. M pa egrèt ou, m pa egrèt ou. Ou se sèl moun m pa ta vle pèdi. Byen se domaj kounya m pral marye. M pa egrèt ou, m pa egrèt ou, m pa egrèt ou, m pa egrèt ou. Ou se sèl moun m pa ta vle pèdi. Byen se domaj kounya m pral marye. Gade. Nou gentan konn kòman bagay yo ye deja. Bagay yo pa fasil, ou konprann? Bagay yo pa fasil. Sa vle di tout sa k ap fèt, se lajan, ou konprann? Se lajan. Epi tou, nou deja konn tout bagay deja, m pa bezwen di nou anyen, nou deja konn tout bagay yo deja, ou konprann? So, atis la, m ap kite atis la pou l pale ansanm avèk nou toujou, pase bouch la kòmanse, li kòmanse swaf. Al tcheke yon ti bagay, tcheke yon ti bagay pou nou bwè, paske ou konnen fòk nou met frechè sou lestomak lan, ou konprann sa m di w lan. E m ap salye anpil otorite, m ap salye anpil gran, anpil, anpil gran paran pou mwen, anpil vrè fanatik mwen. Lè m pale de vrè fanatik, se moun ki pa gen pwoblèm tankou pou sipòte m, se moun ki kwè nan travay m ap fè a. M ap salye Madam Nativida Info. Chapo ba madanm mwen cheri. M ap salye Baboul Ekselan. M ap salye Loudi Milyonè. M ap salye DJ Jay Miami. M ap salye Media Tripotay. M ap salye staff mwen Rezistans, Wildji Talan, DJ Lovens. M ap salye tout, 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 tout fanatik mwen yo k ap swiv mwen sou TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Ah, anfen, tout kote, tout fanatik ki renmen m nan zòn nan, paske ou konnen depi w ret nan katye a, fò w fre, depi santi souye, fò w klere, e fò w santi bon tou, fò w pase bon pafen, ou konprann sa m di w la. Ay di nou rilaks nou nan may nou. So, sèlman sa m ap di nou, pataje live la, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Tout fanatik Sendomeng, Chili, Brezil, Etazini, Kanada, Lafrans, Ayiti, m konnen mwen renmen nou anpil. M ap salye Team Vètè, e m ap salye Zèklè OGF tout tan. Lè m pale de OGF, m pale de yon pakèt gran. Konprann sa m di w la? Yeah, m ap salye tout, tout, tout orijinal ki ap swiv mwen, tout orijinal k ap swiv mwen sou TikTok. TikTok, a pa fè m fè ik non, e fanatik mwen yo, m di TikTok, ou konprann sa m di w la? TikTok, TikTok. M renmen wè lè medam yo ap fè TikTok avèk Babi Zizi, kote m di boul dach, boul dach, lè w pa panse m ap nan bendo a. Misye pa bitchiz, nou vin pou fè wè, de pòch nou chaje avèk bon dola. N ap pete chanpay, bò dwat la k ap souke, plezi wikenn sa fre yo p ap ka pale. Gade pil bitch. Kijan w santi w lè ou se yon bèl atis ki pran nan wanga? Mete w valide, ouvè kò jan w vle. Ban m yon bèl ti jòf ak yon filang tanga. Apre lejann sa blòdè y ap bougonnen. M ap tcheke towo magi pou lanbi a. Yo, veye madanm ou tande, bay madanm ou love paske si w pa pral konnen l lakay mwen. Yo, an nou pran plezi, ou konprann sa m di w la, pataje live la, pataje, pataje, pataje. Pataje live la, so Don Lele renmen nou anpil. Si toutfwa w poko abòne a chanèl la, eseye bay grenn abòne a san rasis paske nou gentan konnen, nou gentan gen enèji a nan nou deja pou nou fè sa ke n ap fè a. E se pa yon bagay n ap fòse. Ou wè mikwo sa nan men m lan? Moun k achte l pou mwen an, i Etazini. Se kòmsi l di depi l fin achte mikwo sa l tou pòv. Sa vle di, kisa m ta di nou ankò? On moun Etazini l achte yon mikwo pou mwen, pou m travay. Depi l achte mikwo a l tou pòv. E ou menm k ap gad videyo a, ou pa ka achte mikwo a ban mwen, men ban mwen yon like, si w poko abòne, abòne. Ou konprann? Antoulèka, se si nou vle abòne, paske m gentan konnen m ap travay pou sa. Ou konprann? A e di kòmansman toujou e difisil. Donk m ap di nou pataje live la, pataje. E gen pwojè toujou wi, lè m ap gade. Gen pwojè toujou, gen pwojè wi. Paske pwojè yo tèlman anpil, yo vin fè doub nan tèt mwen. Sa vle di chak m ap panse avèk yon pwojè k poko soti, e tankou pa egzanp la, e mwen gen pwojè sa m ki di m gen destinasyon lanmou. M ap ban nou bon konpa, m ap ban nou bon afwo, m ap ban nou bon mizik ki kapab fè zòrèy nou santi n ap viv menm si nou ta nan pwoblèm. Ou konprann? Tankou mwen gen men kisa m panse pou Ayiti, tankou lè m di, men kisa m panse peyi m lan vann sa ka vit pa ka sikile, vin pa gen okenn soulajman sèl manman pitit k ap kriye. Kilè n ap deside met fen nan tout jan de bagay sa yo? Pandan mas pèp la ap soufri zam ap simaye nan geto. Kisa ou panse de Ayiti si san pa t ap koule? Chak jou. M vle n konprann nan reyal li di m kilè n ap met fen nan sa. Bouch pa gou, n ap sibi pèn mesye, n pa gen okenn souri. Ann kole tèt nou san batay pou n rejwenn tout richès nou yo. Sonje kote n soti, nòmal pou n konnen kote n prale. Di m sa w panse de yon ti jèn ki marye krete kay paran. Yo, sa vle di fanatik mwen yo, gen bagay k ap vini. Sa vle di fò nou gentan wè gen bagay. Mezanmi, men Baby Zizi. Men Baby Zizi. Nou pa ka rete Men Baby Zizi. Videyo ap vini, videyo ap vini. Joanna boule nan la, videyo a k ap vini. Tande m fè nou konn sa. Misye pa janm fè madanm li plezi. Lè deplase l ap ba l manje. Gade, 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 gade. Yo konprann non? Se gwo tèt chaje. Baby Zizi. Yo konprann? Baby Zizi k ap bay. Kot Baby Zizi yo? Baby Zizi k ap bay. Everyday l ap bay. Everyday. Enjoy, pataje, pataje, pataje. Pataje. Baby Zizi. Ah! Kot Baby Zizi yo? Pataje! Pataje! Pataje live la! Enjoy, enjoy! Boul dash, gwo dash, lè w pa panse m ap nan bendo a. Ni se pa bitches nou vin pou fè wè. De pòch nou chaje avèk bon dola. N ap mete chanpay bò dwat la k ap souke. Plezi weekend sa fre yo p ap ka pale. Gade pil bitch, kijan w santi w lè ou s on bèl atis ki pran nan wanga? Mete w valide, ouvè kò jan w vle, ban m yon bèl ti jan fak yon filèk tanga. Apre lè je sa blòdè y ap bougonnen. M ap tcheke towo magi pou lanbi a. Lè n ap pran plezi nou di monnen pa cha. Gad lajè manman. Kanmenm fò m ba li gaz. Yo bon wil bat men m p ap nan pran agrena. Pa tankou Prestige k ap di alelouya. Nan kay mwen konnen. Tout ti krab fè legim. Pa vin pou lapè sof vini pou lòbèy. Libeda se mistè danse nan tèt li vye. Ou yon sòs pa wòch kot pou fè l pran dife. Kabrit la pa kont pou mwen li ka kòche. Depi tèt antre dèyè p ap ka bloke. Kontre li mennen li di swa Afrika. Pataje, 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 pataje. Chante, chante. M pa tande, m pa tande. Wi. Pale. Baby Zizi yo. Danse, danse. Lè fanm pa pou ou rankontre l. Pa janm pèdi tan pou piye l. Ba l tout sa l bezwen, fè l al fè shopping. Deve nèg lage pou l kriye. Limena kisa l ap fè? Chanpay la gentan pete. Blonde a t ap fè makak. Chat la gentan fin manje. Gade DJ, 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 DJ. DJ. Fon ti poz mizik la. Yeah. Sa vle di, lè nou pale de Don Lele, nou pale de yon sipèsta. Nou pale de yon vrè atis, de yon talan kache ki poko eklate. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, m ap di w pataje live la, fè l rive kote pou l pa t rive. Paske, m deja di nou sa, jenerasyon an jeneral ayisyen an, se lè ou gentan gen 100 000 abòne, se lè ou gen 200 000 abòne, yo kontinye sipòte w. Men imedyatman ou gen 3, 4 mil abòne, w ap grandi, yo pa janm respekte talan w, paske yo pa sipòte w pandan w ap vini an, paske. Ou konn gon bagay ladan tou, ou pa bourik de latalay. Sa vle di fò gentan bourik de latalay, fò fantom. Sa vle di ou menm k ap fè efò a, k ap grandi a, e pa ou menm, e pa ou menm yo wè. Gade, ban m di nou yon bagay. Sa vle di. Chanje mès la tande. Papa rap la bay respè a deja. Tankou mwen menm Don Lele mizik, se sèl a Jezi m poko jwenn avèk nan rap wi. Rankont m poko fè nan mizik la, se sèl ak Jezi m poko fè l, paske m fè l avèk papa rap la deja. M fè l avèk papa drill la deja, pa gen de pa gen lòt. E menm m pral fè l avèk dezyèm papa drill la. Dezyèm papa drill la kounya la nan moman la l ap mennen, se kòmsi li k pase pou papa drill la. Hein? M fè rankont avèk Fantom, m fè l avèk Bourik de Latalay, m fè l avèk King Street. A m pral fè l avèk King Street se pou le 12 lan la. So tout fanatik yo, nou pa nan ipokrizi. Si tout fwa w poko abòne a chanèl la, eseye fè sa paske mwen renmen nou anpil. Pa bliye mwen gen anpil bèl moun, bèl medam m ap salye sou track sa la, e nan live lan la. M ap salye Woodjemy, e yon bèl nana, donk mwen felisite sa anpil. Donk m ap salye e Wood, afè pa m tout tan. Depi w pale de Wood, ou tou pale de yon bèl fanm kreyòl, sa vle di fanm sa lè w ap gade l, menm si w te sou machin, ou pa ka pa desann vit ou. M ap salye bèl Djouna, ou konprann sa m di w lan, m ap salye Midou cheri m nan, m ap salye afè pa m tout tan Claudine, m ap salye Kado, m ap salye tout moun, tout moun nèt ki renmen travay m ap fè a, m ap salye manmi Madeleine, donk mwen renmen nou anpil kote ke m ap travay di pou nou, live la poko ka fini, sa se yon moman salitasyon ke l ye. Non monchè, poze w monchè, ou pa konnen rès lè a se pou ou li ye men. Ban m di w bagay. Sa ti bèf ye pou ou. M pa gen ti bèf non, m pa gen ti bèf. Sa ti bèf ye pou ou. Bèf mwen an plenn kounye a li prèske akouche. Anmweyy! Sa vle di bagay yo reyèlman konplike, bèf de bès la e plenn li prèske akouche. Donk, m ap pase w mikwo a pou fè ti pale avèk. Yeah, mezanmi nou konnen m te di l deja jodi a la ki se fèt mwen. Ki se yon gwo jou li ye jodi a, konprann, ki se 9 jiyè. Pa bliye m te di l deja, tout timoun yo fin fete nan moman kounye a se granmoun yo k ap fete, konprann. Bon, so jodi a la se fèt mwen, 9 jiyè, se yon jou kon jodi a, mwen te konn sa yo te rele mond sa a n ap viv ladan l lan, ou konprann. Sa vle di la, m panse ke tout moun konprann. Men, m fè jalouzi pase m pa jwenn yon moun di m bòn fèt. Konprann? M pa jwenn yon moun di m bòn fèt. De tout fason, m ap swete tèt mwen bòn fèt paske m renmen tèt mwen. Konprann? M renmen tèt mwen, m ap swete tèt mwen bòn fèt. Konprann? Apre sa, nou deja konnen. Mezanmi, nou deja konnen kòman bagay yo ye deja. Bagay yo pa fasil. Konprann? Bagay yo pa fasil. Sa vle di se kase n ap kase, n ap kouvri. Bagay yo pa fasil. Nan moman kounye a la, bon, n ap travay anpil. Konprann? N ap travay anpil. Paske nou pa yon atis ki tout lemond lan konnen. Men n ap travay pou sa. Ou konprann? N ap travay pou sa. Men si nou te jwenn moun ede nou, nou t ap travay plis toujou. Ou konprann? N ap travay plis toujou. N ap travay wi. Men si nou te jwenn moun ankadre nou plis, nou t ap fè plis efò toujou. Ou konprann? Paske nou deja konnen kòman bagay yo ye. Tout sa k ap fèt se lajan li ye. Ou konprann? Se lajan li ye. E dèfwa nou pa travay, petèt nou te ka ale nan estidyo ansanm avèk yon grenn mizik. E pandansetan nou gen nenpòt menm 20 grenn mizik ekri, nou poko ka ale nan estidyo ansanm avèk yo. Ou pa konprann non. Sa vle di nou gen anpil pwojè, nou gen anpil bagay pou nou gen pou nou fè. Men nou konnen tout bagay yo se lajan yo ye. Men n ap travay, n ap travay pase menm jan ou wè Wendyy, e Fantom, kounye a la nèg sa yo vle bay mizik la vag, kounye a se yon pakèt ti jèn k ap grandi. Mwen menm tou m ka vin nan plas nèg sa yo, Don Lele ka vin nan plas nèg sa yo, men fò nou travay, ou konprann? Fò nou travay. So nou p ap dekouraje bay sa yo, ou konprann? E gade non, pou m pale avèk nou klè pou nou konprann, nou ka sonje nan moman drill la t ap mennen, kote Bourik de Latalay t ap mennen, kote l konn ap fè yon pe mizik ki t ap preche vyolans, se sa m te kapab di, tankou lè nèg la ap pale de zam, bay sa yo, de kòman yo kanpe nan baz yo. Sa vle di, mwen menm m pa yon nèg ki nan baz. Men sof ke, lè se atis ou ye, yon rit mizik ap mennen, pliske ou poko pete filè, ou oblije pran yon bout nan rit k ap mennen an pou gade pou wè sa w ka fè. Men espesyalman mwen fin lage pati an, kote mwen di, e nou gen manch isi gratè pa pwoche, pa kouri sou li mal w ap pran bal o pye. Plèk plèk follow me, depi m sou yon trak ou konnen gason pa kanpe. Kounya gen bourik manke chyen. Lè m ap vini, m pa pran wòch, m ap vin a epe. MD Negos konnen n rèd. De twa katouch, yo ap vini jwenn ou dèd. Vrè batman pap janm ka pè. Tonnè boule m, kanpe goumen pou fè gè. Game nan vire tankou se Spartacus. Devan Don Lele w ap tonbe kit ou vle ou pa. Se nou gen koze isi. Lage misil e nou gen gwo kadach isi. Geto a pa trip ap trèt. Si w fè erè konn w ap pran bal nan tèt. Mèt di yon bagay atis la. Yeah. Kè bourik sote. Kè bourik sote. Kè bourik sote. Tankou m, tankou m, banm di w. Kè bourik sote. Gade, kè tout nèg yo sote, banm di w. Redi pawòl la w sot di ankò m tande. Kounya gen bourik manke chyen. Lè m ap vini m pap pran wòch m ap vin a epe. MD Negos konnen n rèd. De twa katouch, yo ap vini jwenn nou dèd. Vrè batman pap janm ka pè. Tonnè boule m, kanpe goumen pou fè gè. Bon kot bourik sa yo soti? Gen bourik plis pase chen. Kot bourik sa yo soti? Yeah! Yeah! N ap fè w pase kanpe goumen an pou moun yo tande. Fon ti pase kanpe goumen an pou moun yo ka tande l. Fon ti pase l pou moun yo ka tande l. Sa vle di nou menm se pa tankou bagay nou fòse fè. Manadjè pa m tout tan! Manadjè pa m tout tan! Plip, plip, plip! Nan Tapajè Rekòd mizik sa mikse tande. Kot Fantom lan m fè nou konn sa. Respè pou tout fanatik mwen yo. Nèg yo pa konn kòman yo danse drill, nou pral moutre yo kòman yo danse drill. Nou pral moutre yo kòman yo danse drill. Ou konprann sa m di w la? Menm tèt manman pitit nou pa ka pa koupe. Goumen goumen, goumen goumen, met men nan tèt epi goumen goumen, goumen goumen, goumen goumen, met pye w atè epi goumen goumen. Yo, nou gen manch isi gratè pa bòche, pa kouri sou li mal w ap pran bal o pye. Plèk plèk, follow me, depi m sou wout la koukou nèg gason pa kanpe. Kounya gen bourik manke chyen, lè m ap vini m pa pran wòch m ap vini a epe. MD Negos konnen n rèd, de twa katouch, yo ap vini jwenn nou dèd. Frè batman pa janm ka pè, tonnè boule m, kanpe goumen pou fè gè. Game nan vire tankou se Spartacus, devan Don Lele w ap tonbe kit ou vle ou pa. E nou gen koze isi, lage misil, e nou gen gwo kadach isi. Geto a pa gen pa frèt, jou fè erè pou nou ap pran bal nan tèt. Pa ka doute, nèg ka fè m yo pa fouti ka doute. Nou gen bal, nou gen manch, nou gen mis, nou gen dòt, gouvènman avè n, so ann pa ka doute. Lage m Jamayik pou m al chache poud, pou m rakonte videyo tou avèk ou. Lè nou rale manchèt ou pa ka pa doute. Ou ka menm di nou pa janm pran nwa pou ble. Yon bon aktè pap nan pran koudeta. Kite mele m wap pale de leta. N ap koupe tèt e n ap boule kay, sa k pa ka manje yo n ap kite yo la. N ap koupe tèt e n ap boule kay, sa k pa ka manje yo n ap kite yo la. N ap koupe tèt e n ap boule kay, sa k pa ka manje yo n ap kite yo la. Gade DJ, poze, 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 poze. Yeah! M ap salye Mistè Zoto Skinny, m ap salye San Fason, e m ap salye Renelson sou trak sa. M ap salye tout moun nèt, tout orijinal mwen yo nèt. E m ap salye Chikito, tout fanatik ki renmen e sipòte m yo. E m ap salye Makorèl, e tout fanatik Okap, e Wanament, e Dèlma. Sa di lè m pale de Dèlma, m tou pale de tout kapital la nèt. Konprann, m pale de tout fanatik k ap swiv mwen depi Pòtoprens, Gonayiv, Pòdepè, e tout fanatik k ap swiv mwen nan 4 kwen peyi Dayiti. E mwen renmen nou anpil. M ap di nou ede m pataje. Nou gentan konnen bagay yo pa fasil, paske tout atis nou wè k ap mennen yo, yo te pase nan wout sa ke m ap pase a. Donk, m ta renmen nou swiv mwen, m ta renmen nou wè travay m ap fè a, paske bagay yo pa fasil. Paske yon atis k ap ekri yon mizik, k ap chante yon mizik, se pa yon bagay ki fasil. Sa vle di, gen anpil nèg ki gen foli. Ou wè pandan m ap pale a la, gen anpil jèn ki gen foli. Men mwen menm, pa rapò si m te gen foli, gon pakèt bagay, gon pakèt bagay m te ka gentan fè. Men plis ke s on don ke m genyen, sa vle di gen kèk sakrifis ki poko fèt vre. Konprann sa m di w la? Se sa k fè mwen renmen nou yon fason, paske nou ankouraje m travay. Nou pa dekouraje m travay. Nou ankouraje m. Paske lè m di, a, mwen gon mizik la wi, e mwen anvi antre nan estidyo avè l, men tèl sa k bloke m. Dènyèman gon fanatik ki fè m yon plezi, kòm sipò l achte yon kamera pou mwen, yon 4K. Konprann? M gen fanatik k ap voye brat pou mwen soti Etazini. Sa vle di, mwen di mèsi Jezi paske talan nan tèt mwen. Se pa yon bagay m ap fòse. Konprann? Se sa k fè m ap travay. M ap travay di e m ap pote bon travay pou nou, bon jan videyo pou nou. Paske nan moman k ap vini yo la, bagay yo pral vin plis toujou. Ou konprann? Tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, donk m ap di nou eseye pataje travay la, paske nou gentan konnen chak atis gen jou pa yo. M ap bezwen sipò nou anpil. M ap bezwen sipò nou anpil. E pandan m ap di sa la, m ap salye Big Boss sou trak sa. M ap salye Big Boss, e m ap salye Jonevè tou. M ap salye tout staff Don Leley, tout staff orijinal Don Leley yo. Donk, e m ap salye kameramann nan tou, m p ap janm pa salye kameramann nan, donk, e, donk, kameramann nan mèsi anpil, m ap salye nou, m ap salye nou anpil. E pandan m ap di sa menn, bon, yo. Don Lele, Don Lele, fòk m di w, kameramann nan pa lèd non. Ah, monchè, m p ap ba w manti. Non, ban m di w, kameramann nan pa lèd, men pa bliye si nou kwè kameramann nan, fanatik yo pa wè kameramann nan, men. Sa vle di nou kite sa pou lakay. Donk, m ap swete w bòn fèt, men. Ou konprann sa m di w la? Non, e pa kounye a, m p ap pran, m p ap pran. Non, m ap swete w bòn fèt, monchè. Nou pa ka nan pwoblèm. On ti frè, on ti frè k ap derespekte on gran frè konsa. M ap swete gran frè a bòn fèt. Ou tande sa m di w la? Ay di m ap swete bòn gran frè. Sa vle di nou wè kòman ti frè poze avèk gran frè. Ay di si m pa di w, ou p ap konnen. Mezanmi, kiyès ki pi gran la nan nou de a la? Gade byen pou nou wè kiyès ki pi gran. Di m kiyès ki pi gran. Yeah, di m kiyès ki pi gran. Di m kiyès ki pi gran. Kameramann nan, m ba w de bal kameramann. Kiyès ki pi gran? Di kiyès ki pi gran. Gade kiyès ki pi gran. Kameramann nan, ou mèt pale kameramann. Ha, kameramann nan pa wè sa pou l di non. Kameramann nan ou mèt pale. Kameramann nan pa wè sa pou l di non. Debès ki pi gran. Ou mèt pale. Eh, di kiyès ki pi gran ou menm. Debès ki pi gran. M pa rele Debès, se non atis mwen ki Debès, m rele James. James Barthelmy. Mete S la. Ok, yes, pa gen pwoblèm. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Gen yon fanatik ki di misye pi gran, antoulèka w ap kite kòmantè pa w la, w ap di kiyès ki pi gran. Pa bliye m ap salye anpil, anpil, anpil otorite, Baboul Excellent, donk, e mwen te gentan salye nou deja. Fò m di nou sa tou, m pa pi gran, ou konprann, m pa pi gran. M gen plis aj pase misye, men misye pi gran pase m. Ou dakò? Ou pale avè m? Non, yo pa tande, yo pa tande. Bouch ou bat? Èske bouch ou bat? M se sèl moun lè m pale, m se sèl moun lè m pale m pa tande sa m di a. Nou pa nan kopye, donk slogan pa m nou deja konnen depi kola m fre, m pa goumen pou glas, konprann? So, n ap batay, n ap bat dlo pou nou fè bè, so, mwen santi m ap travay di nan domèn mizikal la kote m ap m pran yon bokit epi m antre nan yon rivyè epi m gen yon panye, yon panyen m ap plen dlo, sa vle di m ap travay, men se nou menm ki pou retire panyen an pou nou mete yon koub ki pa koule, yon fason chak travay mwen fè yo pou l ap pot moute, pou l Non, m vin sispèk kòman fanatik yo ye, menm si yo renmen nou, m vin sispèk ke tankou ou wè, menm si ou wè van ap pase, ou pa ka wè van, sa vle di yo plis vle pou nou kouri dèvan pou nou kenbe van. Tankou m te ka chante ti chante m te ka di, mabouya rele, ou pa konn lontan lè l ap moute kap monchè, nou te pase timoun tou monchè. Non, ou konnen m gen anpil tan depi m sot Ayiti, fò m di w sa tou. Mabouya rele van, rele van. Sa vle di fanatik yo vini, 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 vin like, vin abòne, vin pataje. Sa vle di nou gentan konnen sipò a pa lòt kote ke nan men nou. Nou renmen nou anpil e nou love nou anpil. Donk tout sipèsta, tout bèl DJ, tout bon atis e ki anba live la la, m ap di nou, an nou pa, an nou fè l san ipokrizi mesye. Pataje travay la epi pou nou kapab avanse. Konprann? M ap salye yon bèl gèl e m ap salye Imèn sou track sa. M ap salye anpil bèl fanatik, konprann? Ley H, m ap salye sou track sa zanmi m, Dope Official, Kolonèl Wilson, Dodo Swag, nou pa nan ipokrizi mesye. So, mwen renmen tout nèg yo, ou konprann sa m di w la? DJ Big F. Mwen fò m di w sa, Mix, m ap salye w, ou konprann? Black Love Alcoude, respè pou nou fanatik mwen yo, mwen renmen nou anpil, ou konprann? Kolonèl Wilson e Dodo Swag tou, konprann? Fò m big up nèg yo, epi Elia tou, konprann? Elia ki se bon zanmi pa m, Lobo bay, bay sa yo, konprann? Sa vle di nèg sa yo se gwo bout tonton atis yo ye, konprann? Sitou pou Dodo Swag, misye, ou konn misye Lele? Dodo Swag, yon gwo bout tonton atis k ap fè hit nan Repiblik Dominiken an ki se yon Ayisyen menn, konprann? Sa vle di misye ap fè gwo bagay nan moman la, ki se Dodo Swag, epi m ap big up Kolonèl Wilson tou, ki se hit moman. Pi gwo pwomotè nan Sosou a. Nan Sendomeng lan pou di. Nan Repiblik Dominikèn nan espesyalman. Nan Sendomeng lan, ou pa ka di nan Sosou a, nan Repiblik Dominikèn nan, konprann. Konprann? Kolonèl Wilson. Gade, gade, ou konn sa m renmen Lemes? Kilè sa m ap pale avèk yon fanatik mwen Ayiti? Ah, eskize m, eskize m, cheve sa t ap di w, Gaby Boy. Oh, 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 chapo ba, respè pou Deplan, Gaby Boy. E Bro Donald, so, pou tout Ti Marco, tout staff Gaby Boy la nèt an jeneral. E Chassy tou, paske nou konnen tout gran sa yo fè pati de Gaby Boy la. Yon gwo chapo ba pou nou. Lòt atis la ankò, Yeah, m ap salye Kiwang sou track sa, m ap salye Kidou, original pa m, so, zanmi pa m tout tan, m ap salye nou tout nèt an jeneral, donk mwen konnen nou tout avè m, m ap salye Cynthia, m ap salye afè pa m. Andy. So, respè pou nou, respè pou nou. Donk, e nou la n ap travay. E nou p ap dekouraje, ou konprann? Zanmi pa m Daniel tout tan, ou konprann? N ap frape, n ap frape, ou konprann? Yeah, so, à vous autres, à vous autres, n ap big up, n ap big up. Wi Jamie tou. Yeah, se gwo bout tonton kameraman, ou konprann? M pa bezwen konn kòman l ye, men se Wi Jamie. Wi Jamie, oh Wi Jamie. Wi Jamie, ok. Se non an sa, ki se yon gwo bout tonton kameraman. Nan Repiblik Dominiken an la, se yon gwo bout tonton kameraman. M pa konn kòman yo di, kòman fanm lan ye, kameraman ou kameraman? Ok, dja, kameraman, so, tout kameraman se kameraman. Tankou mwen gon mizik, anpil nèg, anpil nèg fistre paske yo pa t panse m te ka rive sou Onorab la. Tankou m lè m di, Latatata ou konnen ke m se gran fò ti prete m beat sa pou m fè lemond souri. Souke dada w pou bay bòs la plezi se tankou m te manyen koko koka sou mi. Rele m Don Lele m ap moutre w ke m se gran an solo sa pran souf mwen pa bezwen kay. Ti krebe te pito kanpe gade ale di yo mèd pou pa egare. Mwen toujou granmoun nan mouvman hip hop la yo di m fò yo di m rèd se rap ki reklame m. M di neggoz nou pa fè l pou foli motè fantom fini kounya pwa ka dope kounya w pral sezi wè m k ap pete file yon ti bit kè modo pa pe mache dope. Atis la fò kanpe, fò kanpe, fò kanpe, fò kanpe. M konnen w rèd, m konnen w rèd. Men ou konnen Onorab la depi w bif li nan mizik depi jwenn avan l ap kale w. Non monchè, bon kilè sa m nan blòk misye monchè. Fò nou bay respè a, ou konprann. Bon bagay, bon bagay, bon bagay fanatik yo pa konnen de Fantom. Lè m pale de Fantom, m pale de Daniel. Sa vle di. Motè misye fini vre. Gon bagay nou pa konnen de Fantom. Fantom men kòman Fantom ye. Ou wè jan Fantom ye a, anpil moun pral di, oh gad kòman misye ye, gad kòman misye radi, gad kòman. Epi manti lè m rive nan blòk Fantom, Fantom mwen konn ap gade sou rezo a se pa li. Paske premye moun ki debouche yon boutèy, yon boutèy gwòg sou tèt mwen,